ale, man. Yo, again, man. Bon, a m ba w menm. Ah, monchè, nou poze, man. Poze, man. Bon, sa w konnen ki rive m la, M pa konn ankò konn. Ah, monchè, man. Ya, baz. Mwen pran yon malfektè, baz, nan forè dèyè a la, baz. Hey! Malfektè sa, baz. Si m pa t gen, menm si l frape m, se vre, men si m pa t gen gason sou mwen, se swa l t al avè m oubyen l te touye m. Hey! Malfektè a disparèt avèk m, baz. E nan forè m konnen anba a? Kòm jan forè dèyè a. Eh, pitit gason m. Ah. La. Li ban m, li frape m, men m frape l tou, baz. M frape l tou. Monchè, m byen di w papa. M tande y ap pale de forè sa lontan. Serye? Yo di m bon, yo di m gon nonm ladann patnè ki pa jwe non patnè. Ki pa jwe, yo di misye men. Ou pa di m sa monchè. Ou pa di m anyen men. M pa t janm wè w kòmsi pou n te pale monchè. Ah wi, gen lontan m pa wè w vre, bon nou di sa. Bon, kisa n ap fè nan ka sa? Bon, monchè, m poko wè kisa m ka fè non, men fò n fè yon jan pou n elimine malfektè sa a wi menn. Misye pa ka vini pou l pran ti forè a nan men nou non menn. Sa p ap ka fèt menn. Monchè pitit gason m p ap ba w manti. Forè a, se la n al dèyè ti zawòt nou, n al peche ti bèt nou, ou wè sa m di w la. Gen de lè n bezwen al pran ti van nou menm. E la n ale. Ah, sa p ap ka fèt monchè. Oh. M ap gade l konsa vre non baz. Non, ou p ap ka gade l konsa. Men kanmenm, mwen m kwè nan tèt mwen. Monchè, depi w vle kanpe menn, m ap kanpe avè w wi baz. Menm si mwen m gentan pran kou menn, men sa pa fè anyen, m ap la jiskobou monchè. Mwen m konnen m bandi papa. M konnen m move zanmi. M kwè nan tèt mwen anpil wi patnè. Men depi w kwè nan tèt ou monchè, mwen menm m kwè nan tèt mwen tou, n ap kolabore menn. Baz, tonnè boule m genlè nan lè tonnè kraze m konn fè tèt mwen patnè. Mesye, gen bagay pou wè wi mesye. Mwen menm m wè ti forè sa a e mwen k ap dirije l. M pran ti forè a pou mwen. Moun pa ka vin ban m barikad nan ti forè sa a. Tonnè boule m serye nan sa m di an. Ou wè m tèlman serye nan sa m di an, m serye nan dimanch lan. Paske moun pa ka vin pran ti forè. O, ki kaka sa? A misye gen l ap kouri kon. E jan mouche raze misye pa ka vin pou l pran ti forè a nan men nou la menm. N ap manje misye, paske n ap manje misye kri menn. Monchè, nenpòt jan l ye, se swa nou plen bouda misye a bal, oubyen nou koupe tèt misye. Nou pa nan afè a malfektè. Oubyen tou n al manje l kaka. O, deja! Ou genlè panse konnen li ki malfektè. Nou ka fè yon ti kout malfektè. Mwen m kaka tout nèt. M konn nan kaka mwen menm. Yo m ba l, m ba l, a misye gen l ap kouri. Yo m rele w ap gen w ap gade. Enben men sa n ap fè la? Enben nou prale men, jan n pale an. Enben pa gen pwoblèm non men, paske nou pa ka ret chita la sèlman men. Pa bliye non papa. Ah monchè, monchè depi w gentan di m baz, pa gen pwoblèm non. Nou fè kondisyon baz. Kòman sa k genyen an menn? M rele w ap fè stil menn. Sa k genyen menn? Misye wè m ap kouri nan yon wout menn, m tou prese, ou konnen bourik chaje konn kanpe menn. Yon tenten mesye, misye wè m kanpe la, bay, misye ap vin bay, misye genlè pa konn kiyès mwen ye. Misye kanpe la, li pa gen anyen sou li. M pa rache yon vyolan. Tonnè boule menm mwen kwè sa m ta fè w. Anben fè l non, ki kaka sa, ki kaka misye ap pale a mafya la menm? Oh. Bon twòp bagay tande, twòp bagay. Ba m rele w, m rele w an jan ti. Yo e mafya m ye wi menn. W ap pase nan yon forè. E mwen k dirije la zanmi. Ou menm ki dirije l mafya. Sa nan menm nan k dirije li baz. Twòp bagay tande. Yo avanse la. Avanse la. M pral moutre w sa m ye tande. Sa k pase? Kaka k ap fèt mafya. Kaka k ap fèt gang. Kaka la.